Kisa? Se fanm gwo bouda, ti tete w renmen? M ba w enpòtans, dayè, bon m peye kay m mete w, epi w ap mande enpòtans. Ki enpòtans ou vle ankò? Alon tenten, chak jou m vin la, e pou yo di, oh, mari 7 solèy, e sa yo resite powèm. Pa maltrete fi a konsa. Fi a fèk sans. M la depi ki talè m ap tande. M ap tande kouman w ap maltrete fi a, kou fi a frape m anpil. M te fou wi men, m te di w sa, m te di w. Rad yo m te gen an men pa t reprezantab men. Depi w renmen yon fanm mesye pa gen sa w pap fè pou li. Si nèg yo konnen bagay sa, di mawozo m ye nan lave kilòt fanm mete m ye. Konbyen yè m di w pou lave kilòt sa yo pou mwen ou pa janm fè l? Pou m imilye w, m pa gen pwoblèm, m deske w di m imilye w, men m ap mennen w kay misye, ou wè manmzèl, m gen pou y ap mache dèyè w tankou se ti chen. Pou mwen menm, jan m sot ap pale avè sè m nan la, m pa panse misye te ka fè l soufri menm ditou. M pa panse sa. E si se konsa, misye ap cho wi frè m. Nan tan lontan, granparan nou yo te toujou di nou ke te gen lanmou. Men kounya, yo reyalize ke pa gen ankò. Ou konn sa k koz? Se paske n ap renmen ak aparans, nou pa renmen ak kè. Lè w jwenn yon fi ki renmen w, ou dwe ba l enpòtans li. Ou dwe pwoteje l, ou dwe fè l santi ke l gen yon moun k ap lite pou li. Pa bat li, pa leve men sou li, ba l respè ke l merite. Fè l santi l byen. Sinon yon lè, ou ka kriye pou li. Zanmi m, se ba l enpòtans li. Men jan m wè w ye la, gad eta w, yon pantalon chire sou ou, gad sandal ki nan pye w, pou w ta vle pou m ta, pou men m ta touche ansanm avèk ou? Men ou se yon moun, ou se yon moun tou. M pa panse ke se Dieu ki di pou w kapab ap imilye m konsa. So, ou pa menm mande m kont. M chwazi ap eksplike w de seri de bagay. Pandan se tan m wè w la, m panse, m pa konnen èske ou pa prese sou wout ou, èske m pa. Yeah, e ke. Silans, silans, ok? Bagay yo pa nan stil mwen, ou sanble nan ranyon. So, m pale w, ban m yon ti chans. Ban m yon ti chans. Ki chans? Poukisa ou pa menm ah. Waw man, èske se mwen ki ta vle nan eta sa man? M santi m raz nan sans man, pou di m pap gon jou kap pou mwen, damn. Yo, nan eta sa w ye la zanmanm, limenna sa w ta itilize? Pa di l konsa frè, ou pa janm konnen ki bò dlo sòti l antre nan bwa joumou man, kiyès ki ta va di w sa frè? Ou wè limenna sa yo papa, depi w wè fanm sa ta pran w, li asepte w jan w ye la, kilòt l ap ba w lavi. Epi se ou menm sa ki t ap di m k al mande w prete rad la pa vre m te k al nan fèt la, tande kòman w gen ap chwazi w ap imilye m ankò. Tande m byen, e pa pou, e pa de rad m ap pale. Se sa ki yon zanmi, pa vre? Yo, nan eta w ye la menn, gen de moun ou pa kanpe sou wout yo menn. Men bòdè m, lanmou pa konn ran sosyal bòdè m. Tankou moun ki prale nan kanaval wi menn, epi fanm nan ta pral renmen w menn. Men se pa mwen ki ta vle nan eta sa bòdè m. Ou genlè pa wè. Frè m de tout fason menn, m ap still kontinye priye Bondye menn. Ti bagay m ap fè pou ou. Sa l ye la frè m? Monchè, kòkòkòkò rele bòkò fanti. Misye pa fè kou rate menm. M poko janm fin kwè nan sa w ap di m nan la frè m. Kwè se vre menn fason w fin imilye m la menn. Menm jan w di tankou m imilye w, m pa gen pwoblèm, m dèske w di m imilye w. Men m ap mennen w kay misye. Ou wè manmzèl gen pou y ap mache dèyè w tankou se ti chen. M t ap peye w monchè, m t ap peye w frè m, pa fè sa monchè, m t ap pito vann tout ti byen m konnen paran m gen menn. Sa li pa travay kredi, tande. Bon m pa gen pwoblèm paske afè cho, mete w sou men w epi met granmoun sou ou menn, m ap mennen w kay misye menn. Ok ban m di w yon bagay, èske w panse l pral tou mande m kòb on fwa menn? Non, fwa lage ti kòb tankou pou mete atè bay sa yo pou fè limyè. Ou konprann? Bon, yeah, kòb limyè a m gentan konnen, ok. M gon patnè m pral tcheke, man. M gon patnè m pral tcheke, man. Fò m ta va jwenn yon ti kòb prete nan men misye pou m ka al jere sa, man. Ou konprann? Enben, yo, m ta swete w mete granmoun sou ou, man, pase. Se ki? Bonswa sis. Kijan w ye la sis? Mwen anfòm, ou menm? Ah, m pa ka di w m anfòm cheri, pou m pa tande w m pa wè w. Ah, mwen la, ou konnen m pa soti. Ou pa soti. Sa vle di, piske ou pa soti, ou pa konn nimewo telefòn nan pou rele m pou pale avè m? Oh non, se pa jis sa ankò non. Ou konnen m pa gen tan, m pa plis prèske rete sou telefòn kounya. Sis, ban m di w. Ou konsyan, m konsyan ou ka parèt sou telefòn, men fò w imajine, depi lè manman m a papa m fin mouri, se mwen menm ki pi gran, se mwen menm ki gran frè, sa vle di, si w pa pale ansanm avè m, ou pa rele m nan telefòn, ou pa di m, ou pa di m, se m pa konn kisa pou m fè. Si m pa vini lakay ou, sa vle di ou pa gen lakay m akoz de nèg sa w genyen la, ou ba nèg la plis enpòtans pase m. Ouf! Maladi an soti kol soti vin gate sanm. Oh pa gen moun la. Bendji! Bendji! Oh genlè pa gen moun la. Soti kol soti vin gate sanm. Franchman. Maron kol soti. Pantalon tou chire sou li. Yon vye sandal vin kanpe m sou wout mwen dirèkteman se mwen l wè pou l kanpe sou wout mwen. Gate sanm, gate sanm, gate sanm. De ki ti gason wap pale la menm? Oh oh. Bon talè m tap rele w ou pat reponn kounye a wap vin poze m kesyon. Obligasyon m gen pou m reponn si wap rele m. Oh bon ou pa ka wè map pale pou kont mwen. Sis, se mwen gran frè, sa di ou dwa pale avè m cheri, ou dwa rele m pou w ekri m pou w pale ansanm avè m, but m pa ka konn kisa kap pase w, m pa tande w, m pa janm wè w. Bon, si w pa rele m, kòman map fè pale avè w? Lè fini ou pay lakay mwen. Sa vle di, wè si gon pwoblèm kap pase nan fanmi nan, e se mwen ak ou ki rete, se de zye nan tèt an mwen ye, m dwa la pou m pwoteje w. Si m pa vin lakay ou, sa vle di, ou pa gen lakay la, e wè m mande kòman m ye. Bon non kounye a map text ou, m pral, map fon jan pou m al wè w pi souvan kounye a ok. M ta swete nan sa w di a, paske se sèl ou m genyen. M pa ka lage pye w pou chen manje w, paske se sèl ou m genyen, se de zye nan tèt an mwen ye. M pa gon lòt fanmi ankò. Se annik manman m mouri, papa m mouri, se nou de a k rete. So, si mwen menm m abandone w, se tankou m pa gen fanmi. Si m gon pwoblèm lakay la la, m pa gen moun pou m rele, se ou pou m rele. Sa di, m pa dwe ap mache lakay ou kòm m pi gran, m pa dwe ap mache tout lasent jounen lakay ou, cheri a, m dwe vin wè w. Men, ou konnen fò w pale avè m. Wi vrèman ou gen rezon. Ok, sa vle di kòman w ye la menm, kòman w ye ak misye? M pa janm reponn, kòmsi m gen obligasyon pou m reponn. Oh oh, bon m parèt la m pa wè pèsòn mwen rele epi wè m ap pale pou kont mwen epi w ap vin poze m kesyon ak kesyon. Ou pa wè pèsòn? An ou te konnen sa w ta pral regle nan lari a se sa k fè ou pa t vle al ansanm avè m nan e pa vre? Oh tande koze bon banm kanpe oh gade bon wè m ap pale pou kont mwen. Non e pa sa ou te gentan gen randevou. M di w oh oh m pral kot sè m nan wi. M di w ban m al ansanm avè w, m pa bezwen ke, but mwen m gen ke, e pa vre? Patnè w te, patnè w te rankontre nan lari, pa t gen ke non, e pa vre? Oh oh, bon m pa t rele w m te mete w a konte epi w gad yon istwa. Ebyen w zonbi w ap pale pou kont ou. M ka pale pou kont mwen, oh m ka pale pou kont mwen. M ka pale. Lè fini m t ap rele w pa t menm reponn mwen epi kounya. Ou pap fè yon ti chita freo? Ah sis, se kote yon moun ta prale men m gentan te nan lin nan. M pa ka pa te pase la paske se sè m ou ye. M ap fè yon ti chita kanmenm cheri. M p ap rete non men m fè yon ti chita kanmenm. E vini chita. Ok. Epi. Epi di m non, sa, wi, apre sa sè m, di m non, kòman misye ap viv ansanm avè w? L ap viv avè m byen, wi, ou konnen se m ki sèl la ki la avèk ti pitit la. Li viv avè m byen, wi. Sa vle di sista, sa vle di m pa ta swete pou w ap ban m manti, ou konn jèn yo deyò a nan moman an la, jèn yo pa jwe, sa vle di jèn gason, ou konnen se yon jèn gason m ye, ou konnen tout sa m ka fè, sa vle di sè m wi, m dwa pwoteje w, nèg yo nan moman an la se bat fi menn, yo pa pran, ou pa gen anyen pou di m sè m, e mete m alèz se frè w m ye cheri, ou pa ka lage m. Non, li viv avè m byen, li pa rele mwen sou non, li pa fè bagay sa avè m. M ta swete sa, paske sa ap fè m byen cheri, paske si misye ta trate w byen, e tankou e menm l ap trate byen, paske ou konnen de zye nan tèt an mwen ye, fò m pwoteje w. Wi, li trate m byen, li pa fè pa gen pwoblèm. Dakò, sa vle di mwen, jan m wè w kanpe la, mwen pa kanpe sou demach pou fè anyen bèy sa, ou pa fè m chè. Yo, m p ap ba w manti, m soti nan doktè la, m pa te ka mache ankò non. La. Kilè m poko pè mache m poko fè. Madanm cheri, pa fè yon bagay konsa non baby. A vle di ou panse si m te gen madanm m t ap fè w pèdi tan, bagay sa yo, m t ap pase tout moman sa ansanm avè w. M pa jan de moun sa ok. Madanm mwen se ou m ye cheri, ou konn sa byen. Wi, paske jèn gason souvan men yo te mèt gen madanm, yo pa gen madanm, epi yo gen madanm, yo gen pitit, y ap maltrete yo, epi y ap chache lòt fanm nan lari pou fè sa. Cheri, ban m di w, pa okipe w sa, ok? Pa panse yon bagay konsa. Dayè m pa, ou ka wè m pa yon nèg chawa, ou konprann? Ou ka wè stil mwen, so m se yon nèg ki trè E sa k pou di l pa mache nan, e sa k pou di w pa genyen l, sa vle di l mache nan figi w e m pa konnen. Ah cheri, ann kite sijè sa ok. Cheve yo bèl, yo bèl. Wi, sèl sa w di, yo bèl men w pa janm bay konpliman. Ah baby, pou moun penyen, sèl pa di yon bagay konsa non cheri, ou konnen si se kòb penyen ou konn bagay sa pwoblèm cheri. Fò ti vire m mwen, fò ti vire m mwen mak fanm nan chè, oh my God, cheri ban m di w, ban m di w, se stil fanm sa, se fanm tankou w m ap chache, fanm gwo bouda, gwo bout tete, ah, wè baby, m p ap ba w manti, wè depi se pou ou, w ap jwenn. Waw, shit, tout ti bagay sa e pou ou baby, waw, oh shit, wè baby, wè si se pou ou, m te panse je fèmen, so sa vle di pa enkyete w pou ti bagay. E, bon. E banm di w, m pa gen anpil kòb sou mwen non men sa, so, ou ka pran sa, kòmanse jere w, sa son ti avan gou, ou konprann? Kòman sa? Men cheri se kòb machin nan li ye. Ma chérie, si w ap banm bagay la pou mwen. Men sa m t ap ba w la m ba w li deja wi. Men m ap pral abiye. Y ap ba w nan wout la. Nan wout la. Ok babe so m gon bagay m pral regle e so n ap pale so. N ap pale, n ap pale. N ap pale konsa boo, m pa menm fè yon ti bo pou mwen. Ah nan gen tan pou yon ti bo, m gentan. Gade yon bagay mesye. Antoulèka se pa pwoblèm. Fanm sa w ap chache gwo bounda, gwo tete mezanmi. Epi w wè, m pral lakay la. W wè fanm yo bay pou Jimmy an? Si l pa kite manje pou mwen, m pa de kalòt, pa pwoblèm. Ah manje m gentan fini m tande chak gen jou manje m fini se sa fè m pa gentan ofri w anyen wi. Ok sè m sa di e pa sa pwoblèm m nan non chè sa di banm yon ti dlo m bwè la non paske m te gentan pise kote w menm la. Mèsi wi sis. Sa vle di jan w di m nan m kwè nan ou wi sista sa vle di fò w rele m wi pou pale avè m. Wi m ap fè sa nice. Men ok paske m wè si m pa pase wè w, ou pa pase lakay la ankò. Depi lè manman m fin mouri w degalite w kite kay la. Ou pa janm pase lakay la ankò. M pa konn kisa ankò. Non ou pa fè m anyen non m ap pase wè w kounya. Enben kòm m ta pral kot a moun nan, m pa rete, m sitou pase lakay la chè. Dakò. Ok. Men fanm nan vini la, kounya m pral ba l verite. de jan misye ap trete m, m oblije ba l manti. Ou wè lè w renmen yon moun, ou asepte, ou asepte pran tout, tout, tout vye bagay li fè w. Ou pap vle mete sa l ap fè w nan lari. Ebyen w zonbi yo t ap pale pou kont ou an. Bon non m pa wè okenn rapò ke sa gen ansanm avè w pou w ap vin poze m kesyon ok oh oh. Wi se sa w t al wè vre ou t al wè sè w. Bon antouka manman m nan e wi but se sa pou m di w pase m ka di m ka di se manman m ou ye pase tout bagay ou se mwen menm ki fè yo lave kilòt ou lave veso. Nan men m te di w sa si w pa vle fè w ap pran ti pakèt ou m te di w sa oh oh wi. But nou menm nou menm fi ayisyèn sa yo depi yon moun renmen nou nou toujou pran pòz pou nou ka minimize moun nan fè moun nan pase mizè akoz de lanmou moun nan santi pou nou an but m kontan sa avè nou ou wè sèl sèl konsèy map baw ou wè gen yon lè ou gen pou ap chèche m a balèn ou pap jwenn mwen ok ou gen pou ap chèche a balèn yon nèg tankoum ou pap ka jwenn li sèl sa map diw antouka cheri so M pral soti la m pral m pral wè yon patnè mwen m tande misye fenk fin soti Ayiti la so m pral wèl and kòm m pa gen manje la banm 1 2 bon pran sa pou fè manje and Pou m fè manje? Wi pou fè manje kite pou mwen kite pou patnè m nan. Bon men zong mwen pa m fèt men m fè manje oh. Sa m fè zong mwen li oh gad yon koze. M bò pou fè manje wap pale m de zong mwen menm. Bon gen lanmou toujou oh. An Sa vle di si m ap soti nan lari a m pa dwe gen yon 50 goud nan pòch mwen si m bezwen yon dlo si m bezwen yon bagay. Bwa degaje w pou bwè dlo pou manje sa gad oh oh pa fè sa tande oh oh. Bon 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 men ki lanmou sa Tania hein. Bwè non ou fin e pa sou ou pral soti Soti ok sa m fè zong mwen oh oh gad yon koze. M ta swete lè m vini la m jwenn manje. Ou jwenn manje pa degaje w pou manje nan lari a si w pral vin jwenn manje. Pa degaje m pou manje nan lari a. Non pa degaje w. Wi ok. Gate sou m ankò wi. Humm. Fon jan m poko rive nan chanm nan. Gad mèt kafou mete m kanpe la mesye, misye pa janm vini menm mesye. Regle menm, sa misye ap fè toujou? Mawozo ap vin la wi. Sa k gen la frè? Mawozo sa w pa janm pa anreta menn. Kisa w Poukisa w oblije gentan di m mawozo menn san w pa konn sa m te genyen patnè m? Ah monchè bon lòtejou ou wè sa w fè menn. M pa t fè anyen ki te mal non ras. Monchè w fè m pèdi tan e m te di w m ka fè an m pral regle menn fò w vini bonè menn. Te wòl tan m gen kanpe la ap tann ou papa. Yow antouka so m eseye konprann menn. Ou pa menm di m. A ou menm ki gen. Se ede m ap ede w wi zanmi pa m. Frè a ban m di w yon bagay byen. Kòman w t ap santi w ye pandansetan w ap kouri vini pou w al fè yon bagay ke w nesesite menn, epi pou tout so pou pa t enterese ansanm avè l menn, so m jis gen yon ti kontryaryete nan wout la menn, se sa k fè ou wè m yon ti jan parèt anreta menn, ou va eskize m. Antouka frè, m panse ke w ap eseye konprann mwen menn, paske yèswa m pa kache di w m pa dòmi ditou non menn. Sa k pase, sa k pase? A monchè, tèlman m enterese menn avèk konsènan sa nou t ap pale a frè. M vrèman santi m bagay la wi. Yo avan map pale zanmi pam avan vire tèt ou non men. Sak pran la menm? Yow, talè menm. Ou genlè pa wè son fanm ki pèdi wout kay li menm. Dòtrejou ou pran yon kou deja menn. Ou vle pran nan menm kou a ankò jodi ankò? Non ras, kòm ou gentan konn kòman bagay yo ye deja, ou konnen nou tout ki fèt men nou gen yon moun ki fèt pou nou, pa vre? Kapab sa, genlè se pa m nan ye brother. Alò frè m, kòm tout moun pa menm, al pran chans ou pou wè. Sexy. Sexy. Bonswa. Kòman ou ye? Bon, m te pou mande w, men m gentan wè yon moun tankou w, m gentan wè w anfòm. M pa tèlman oke non mwen menm. So, se jis pandan se tan m rankontre w jodi an la, m ka kòmanse di w ke m santi ke m plizoumwen, paske m di se yon moun Bondye kapab wè sou chimen pou kapab vin delivre m jodi an la. Yeah, m santi m yon lòt jan. Eskize m wi, m pa konnen èske m pa deranje w sou chimen an, pa vre? Oh, machann, non, vrèman bèl. So, m ap retounen di w sa ankò. A chak sa ke m ap di w, m mande w eskiz, m pa konnen èske ou twouve sa yon pwoblèm, pa vre? Marjorie, avèk kiyès w ap vini? Paske ou di ou pa tèlman rete nan zòn nan la, men ou gen fanmi w ki ret nan zòn nan, pa vre? Kay yon matant mwen. Ok, w ap viv kay yon matant ou. Marjorie, m pa konnen kòman ou pral santi w ye jodi a la, si m ta va pran tan m pou m ta va ap eksplike w tankou kòman ke mwen te nesesite prezans yon moun tankou w jis pou m te kapab genyen l, jis m te kapab gen dwa pataje de ide, de konsèy ansanm avè l. Men m wè ke vrèman pandansetan m wè w sou chimen w lan, m wè vrèman ke se moun nan sa ke m t ap chèche a. E m te menm priye an byen yèswa, m se youn nan moun avan m sòti ki toujou met jenou tè pou m priye Bondye. Jis pou m kapab, pou l te kapab voye yon moun sou chimen m. Mwen di l mèsi ankò dèske l chwazi voye yon anj tankou w sou chimen m jodi a. M p ap ka tèlman rete anpil pale ansanm avè w paske se yon kote m prale, m trè prese. Ok. Bon, kòm ou p ap ka tèlman ret pale, m pa konnen si l ap deranje w jis pou w te kapab chwazi ban mwen nimewo telefòn ou, silvouplè. Nimewo telefòn? Ok. Ban m mete l pou ou. Waw, m pa gen telefòn non. Waw, e kòman w ap fè pou jwenn nimewo sa la? Bon, m panse yon lòt fwa ankò, lè w ap retounen pase ankò, si tout fwa se pou mwen Bondye te voye w tout bon, m panse m ap gen tout chans pou m kapab genyen nimewo w, pa vre? Ebyen ok, ban m gade pou m wè si m pa gen nimewo. Mèsi. Mwen se mwen Jezi. Mèsi. Mèsi ankò. Bon, dakò, m swete ou pa fè tèlman reta sou chemen an ankò. Epi a la pwochèn, m ap rele w. Dakò? M ap rele w. M ap mande yon patnè m nimewo, yon minit m ap rele w kanmenm lè mwen rive. Dakò? Babay, epi pridan. Ok. Jezi mèsi. Mwen panse manzè pa te gen fanmi wi frè. Sak fè sa manzè sa? Yo, òtrefwa mwen se devan an la mwen ye. Òtrefwa lè map pase bò fenèt manzè a frè. Avan la menm, m kote a jan ke m wè mari manzè ap pale ansanm avèl, lap maltretel, m oblije met nan tèt mwen m di manzè pa gen fanmi frè. Yo, m sot pale avè ti sèm nan, manzè pa rakonte m okenn istwa non, senpleman m pat wè l lè l pale avèl, epi. l ap rete konsa. M pa renmen mete nan tèt konn mwen te ka di avè l. On zanman m te ka di l. E sèn nan t ap pase byen, m pa kwè sa di sa non. Manzè di ke l ap byen viv non, e avè l. Ya, sèn nan di. Mwen pou mwen, m pa vin sa k tout moun, m pa vin rantre nan sa ki pa regade m. Men kòm m gen manmi, m gen manman, m gen ti sè tou, m gen kouzin. Jan ke m wè misye ap maltrete dam lan, m oblije mete nan tèt mwen, pase m wè w ap soti la, m oblije kanpe sou wout ou pou m esplike w sa fèt. Lòtefwa, lè misye ap maltrete fi a, m oblije kanpe misye sou wout li, m pale avè misye, m di misye, kouman w fè ap maltrete fi a konsa? Yo, ou pa mande m koze m ap di w. Rale zam sou mwen, misye menase m, li di m avè fi a frè. Yo, ban m di w frè m. Ti sè m nan men t ap pale m de misye li te ansanm avè l vre. Men depi lè manman m ak papa m vin mouri, manzè vin ban m gran vag. Sa vle di si m pa rele l nan telefòn, li pa pale avè m. Si m pa al lakay li tou, li pa al lakay mwen. Si l ap soufri yon bagay pou lemoman kounya la, si l pa di m m p ap ka konnen. Sa vle di sa k vin arive la. Pou mwen menm, jan m sot ap pale avè sè m nan la, m pa panse misye te ka fè l soufri menm ditou. M pa panse sa. Men si se konsa. Cho wi frè m. M swete w sa frè m. M pa voye batay avè misye. Kòm se gason ye, ti dam lan ou di se ti sè w li ye, se ou ki papa l, se ou ki manman l. M ta swete ou met gason sou ou, met pantalon sou ou, pou w ka wè misye, pou w pale avè misye. Si w pa fè sa, m kwè yon jou ka vini lè w ka jwenn kadav. Bagay sa tris wi men. Tris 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 wi pase m sot ap pale avè l m pa kwè pouki lap banm manti menn poukisa l oblije ap banm manti m se frè l m se pi gran mete m alèz menn. Ou konn sa tou, sa rive nan lanmou. Ou konnen depi l renmen nèg la, li pa kwè janm ke pi ka minimize nèg la nan sans ke yo panse l la. L ap toujou fè sere pou nèg la pase m swiv. E pa sispète sa dat mwen tou m sispiche sou lòt fanm misye gen ki fè misye ap maltrete manzè konsa frè. Sa vle di l ap viv avè m nan manti. Tout sa m fè pou l mete m alèz, l ap ban m manti toujou. Men frè m, gade sou ou tou kòm m wè ou te prese frè. M swete sa pran bagay la o serye frè. Ok. Mete w alèz wi frè m lakay ou ye. Ah ou konnen frè m nèg ap fè efò, nèg ap fè efò frè li pa bon frè m pa Apre sa menm kòman fanmi yo Ayiti menm kòman? Fanmi yo la nèg. Move lavi kap mennen fanmi yo Ayiti frè. Ah bagay konsa byen. So banm di w non, ou konnen ou soti Ayiti menm ou fatige baz so ou pa bezwen bagay ou met nan vant ou frè. Fatige vre si m te travay li tap bon men se pa grav e fatige w. A pa fatige ah banm al jwe w piti yo tann mwen la. Shit man mesye gade sa mèt kafou fèm non mesye pou dat misye metem kanpe la man misye pa janm tounen man misye pa respekte figim non papa nèg la annik on vye ti krapyè ap pase man misye pèdi kontwòl tèt li wi man dèyè manmzèl man e nèg la m te di misye man si pa pral li pa kitem vini man nèg la vin fèm pèdi tan la man on vye kote man tou mal fèt man pa menm kwè si pa yon vòlè man misye pap jwenn mwen ankò non man misye ap toujou rete mawozo man. Oh. Se kiyès ou ye? Paske m konnen m te kite pòt la fèmen. Oh. Epi ki enstale l sou kanape m nan. Sa vle di m pa menm ka di kabann. Kounya li vin pran sofa pou l mete zanmi l tou? Oh oh! Leve! Gad on koze. Espesyalman ti ba sa a se pou zanmi Benkadi chita la pou mwen tanpri. Pa t konnen si si madanm li. Ey pa t konnen gad on koze. Epi byen chita pou l enstale l sou kanape. Wè kanape sa? Se pou fanmi m, zanmi m. Oke? Oh oh! Se pou nou bay pi mal. Tann lè Benkadi vini wa di l sa. Oh oh! Bon. Li byen enstale l. Adje. Humm. Franchman. Bon, depi maten m ap fè travay nan kay la. Kite m fè yon ti repoze. a, monchè, ou konprann? So, m pa pral manti, m pwomèt ou ke ou se premye e dènye pou m ap genyen nan vi m. So, m pa ka tann ankò pou m wè nou ansanm, pou nou, yo, pou n ap kenbe yon vi alèz. So, m anvi sa, ou konprann? And yon vi san pwoblèm, san tèt chaje, kote pou m pa p fè jalouzi, pou m pa p fè jalouzi tou, ou konprann? M vle pwoteje w, girl. Mwen menm tou, m ta renmen gen yon vi ansanm avè w. Yeah, so, ban m di w, babe, oh! Gade, gade chalè lòt bò a. So, ou pa wè? Ou wè jan zèb yo bèl, bagay sa yo, ou konprann? Babe, èske w vle aksepte m jodi a antanke mari w, yon nèg ki p ap janm twonpe w, k ap la pou ou chak jou? Wi, m aksepte. Ou aksepte sa? Ey, bay son! Sa vle di ou menm se sèl kouche dòmi tout jounen, sèl sa w pwòp isi a p ap fè anyen ankò, men si w pa lave anyen pa fèt, manje pa fèt, e sa w itil moun, kisa w itil moun isi a menm ou menm? Oh cheri, apa w te la? M la wi, sa k genyen? Bon sa k di w m pa fè manje? E ou, on bagay jwèt, si w te sipoze ke t ap bat. Chita non cheri. Pami tout fanm ki sou latè menm mal kote m soti m ta fè kòman anba bagay sa. Oh! Julie, ta sanble rès manje moun ou kite pou mwen. Sa sanble rès manje Bianca pa ka manje ankò epi w ban m li. Kòman rès manje Bianca? Bon, kòman pou m ta fè rès ak figi w konsa? Manman. Si ou menm ou pa respekte m, men m pa t ap konsa. M pa t ap janm konsa ak figi w. E ke m ti, bon, Julie, sa se yon fouchèt manje w ban mwen la wi. Ti kal manje sa yo, lè w ban m ti kal manje sa yo, sa y ap fè pou mwen? Men m ap ba w gwo 50 goud chak jou. Bon, se 50 goud ou te kite. Sa w konnen 50 goud ka fè? Sa m konnen 50 goud ka fè? Ban m di w. Ah, pa fè m sa ka konn ta ba w tande. Ok. Damn man. Kòm yo di tout moun ki fèt ou gon moun ki fèt pou ou, enben sa jodi a la se pa m nan. Epi nòtre jou m te kontre yon vye ti bagay man, m t al detounen l sou chimen l man, gad kòman l te minimize m epoutan moun pa m nan te la man. Antouleka m pral rive sou Dread lan la avèk yon kè kontan man. Bon, bon, yon vye ti bagay konsa man, m jwenn yon anj konsa. Èske m ka enterese avè l toujou man? Non, fò m ta va fè manzè peye dyòl li kanmenm pou sa l fè a man. Ou konprann sa m vle di w la? T ap minimize m epi gad on moun jounen jodi a, li pa menm gade m sou stil non man. Ou konprann? Li chwazi l gon fason l ba l mwen man. Damn man. Talè, e la dread la te kanpe man. Sa misye fè la man? Sa misye fè la man? Sa misye fè la man? Damn man, wow! Ah, e pwoblèm lan sa wi man, gen de moun ou annafè ansanm avè l man, on lòt bagay man. Fwa dènyeman man, nèg la fin ban m randevou man, yèswa m pa dòmi non man, tèlman m ap panse man m al kote a la non man. Sa vle di zanmi, so, sa vle di jan misye panse bagay yo man. E konsa yo ye vrèman? An, sa vle di pandansetan moun pa m nan te fèt pou mwen an la, sa vle di m pa t dwe kouri dèyè l, gad on nimewo m jwenn, hein? Kèt man, e m pa ta dwe pèdi manzè non man, fò m ta va kotize l man, jis pou l kapab bakòp mwen non sans man. Poukisa Dread la fè m sa man? On nèg m gen tout konfyans nan li wi man, sa m pral fè la kounye a? Oh, se pou wap di m maledve? Talè m pral fout ou deyò, oh! Men ki koze sa? Sa gen la, sa gen la? Kòman sa k gen an? E pa kounya m wè m wè moun enstale sou kanape m nan lè m mande kiyès m tande zanmi w, oh oh. Yes, se zanmi m li ye, li gen dwa pou l chita sou li. Li gen dwa pou l chita sou li. Sou kanape m nan non cheri a, sou kanape m nan non. Yo. Sou kanape m nan non. Kòman fè moun E patnè m li ye, li gen dwa chita sou kanape. Oh se patnè m. Non! Ti ban sa espesyalman pou zanmi w yo ok. Yo, okipe manzè ande non. Okipe manzè. Sa k fè sa menm? Oh okipe manzè menm. Oh ti moun tèt cho li ye menm. Bon m byen grangou la si nou te ban m yo m t ap pran yo. Kot telefòn nan cheri? Li nan plat. Li nan plat? Kòman l nan plat nan? Ou te gon pwoblèm pou te mete nan plat nan? Tout jounen m gon 50 goud pou m ap ba w. Tout jounen m gon panpè pou m ap achte pou yon pitit m konn si se pou mwen li ye menm. Ou konprann? E kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè se pa nan plat m pou m mete l? Se pa menm yon responsablite ou gen sou kont ou konsa pou ta di w met telefòn nan nan plat. Ou met telefòn nan nan plat, se pa pou di ni pou mwen, ni pou bebe a ou mete l. Kòman w fè mete, poukisa w met telefòn nan nan plat? M pa konprann poukisa w mete l. Enben, w ap travay nan FBI kounya. CIA ou ye. Ou poze m twòp kesyon, oke? Dja, oke, telefòn mwen pa la. M di w li nan plan, li nan plan. Li nan plan pou m bay kay la mache. Ou peye kay la? Ou peye kay isi an? Ou peye dlo? Ou peye limyè? Kòman ou fè peye? Mache monchè, w ap travay. M ap travay. E menm si m pa travay, sa sa regade w? Ah, ou kòmanse antre nan twòp bagay ki pa regade w tande. Sè ti kalmò sa te pou mwen an, dja m mete l la ankò. Ou konn sa k genyen, pran dlo ban m bwè tande, pran dlo ban m bwè. Gade yon koze mesye, yon jenn fanm, li pou li pale tout koze, li antre nan tout bagay, li antre nan travay ou, li antre nan tout sesi w, li li pa bezwen konnen. Frijidè w achte tout bagay met nan frijidè, li manje tout. Banm, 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 banm. Mete yo tou sal. Ah eskize w. Epi ou konn sa k genyen? M ap vini. M espere ke lè w fè manje, lè w wè m kite kòb pou w fè manje, ou fè manje, ti kalmaye sa ou pa kite yo la pou mwen tande. Ti kalmaye sa. Ou pa ka pase yon ti tan avè m nan kay la, ou gon timoun ou pa janm, li pa janm leve pou l wè w, pou l wè w la. Se tout jounen se dòmi deyò, antre nan maten, sot, vin benyen, soti ankò. Men l pa fè sans cheri, fò w pase yon ti tan avè m nan kay la hein. M pase yon ti tan ansanm avè w nan kay la anh! Pou bagay m gen pou m regle nan lari an, pou sa m bagay m konnen ki gen enpòtan pou m regle nan lari an, kounya pou m kite w m vin pèdi tan ansanm avè w, ou genlè pou m kèk enpav. Yow, m pa enpav non, si w panse kèk enpav, si w panse kèk enpav m ye. Chache moun ki pou pase jounen ansanm avè w, mwen, m pa, ou pa nan ritm pou pase jounen ansanm avè w. Ou wè lè w nan ritm pou pase jounen ansanm avè w, m ap fè l ansanm avè w ok. M di w sa. Ala fanm sou moun mesye pou m pase jounen. Ah m ap tann manzè sot sou la kado kado yon istwa. Ou konn ki moun m ye ok, ou konn ki moun m ye. Monchè, lè w te fèk renmen avèk moun nan, li pa t janm montre w si se yon moun konsa li t ap vin ye, devni lè w avè l nan kay. Epi pou gade kounye a, gade kòman l ap boускile m tout bò. Se lavi wi, paske gran fanm nan te di m non, si m te koute l, kounye a m pa t ap nan tout, m pa t ap nan tout mizè sa yo. So, m ap reziye m kòm deja m ti. Pran bagay la monchè pa okipe manzè menn. Pran pou se vre men m pa kapab. Gad on koz. N ap toujou rete zanmi men sa pa kapab. Bon sa w pran pale anpil. Bon talè m ka mete w deyò wi ok. Kòman pou m mete l deyò a? Bon twòp pale anpil. Dja soti.